Pou jan operasyon an ap dewoule la, se pa jwèt menm menm. DG PNH la sanble pap dòmi non medam e mesye. E misye deside tout bon vre pou l mete sekirite nan peyi a. Ton Leyon pa nan karese bandi, ni tete lang, ni pale fransè ak bandi. Depi w nan tire ak lapolis, san ezite, yo ap fè tèt ou. Anpil moun bat bravo pou lapolis e menm di dat sa Léon Charles kote w te ye? Donk nan moman la, medam, matmwazèl e mesye, se pa sèlman lapolis ki andedan Vilaj de Dye. Men gen divès snaypè ke lapolis la envite vin ede yo fè konba, paske bandi sa yo, paske bandi sa yo, yo kale kò yo twòp nan peyi a. Yo deside yon fwa pou derasinen bandi nan tout peyi a. Nan tan lontan, bandi te konn pè prezante zam yo, paske se te an kachèt moun yo te konn ap vòlè, fè ti kou sou moun. Lè sa yo pa t konn rele yo bandi tou, yo te konn rele yo zegledo. Donk, kounye a la, se yon plezi, se yon fyète pou chak bandi reyini nan ti blòk pa yo pou yo ap prezante w pil zam otomatik yo genyen, pil fann fwa ke yo genyen, jis pou tire ak lapolis, jis pou mete popilasyon an nan yon pè, jis pou kapab dechèpiye moun. Donk, se la grand mòd pou tout bandi k ap fè live, ou wè pil ti sòlda kanpe dèyè yo avèk gwo gwo zam. Men nan tan lontan, sa pa t konsa, sa vle di se tèlman bandi yo vin santi yo alèz, yo nan bè yo, ebyen yo deside prezante tout zam yo. Ebyen, nan operasyon zewo tolerans ke lapolis ap mennen andedan Vilaj de Dye, e l gentan mare yon pakèt nèg, plizyè pèdi lavi yo, e sa yo mare yo, m pral site non yo la pou nou, paske anpil nan nou ka konnen kèk nan yo. Lapolis la tou, medam e mesye, fè apèl avèk plizyè snaypè Ozetazini vin debake an Ayiti pou pote konkou pou fè tèt bandi, paske genyen nan yo, m pa kache di w, yo malen anpil. E pa bò isit, nou toujou fè kwè ke bandi yo menm, yo pa pran nan bal. Fò m fè w konnen, wè djab, i ba w priyè a, men l pa ba w las la. De tout fason, jou lè w rive pou w mouri a, jou lapolis deside tout bon vre pou fini avè w antanke yon fòs legal andedan peyi a, medam e mesye, l ap fini avè w kanmenm. Ann pati! Gen yon ti jennonm ki rele Bernard Fresnel, misye gen 36 an, misye gen yon ti non yo rele l Kòk Mò. Misye se yon sòlda 5 segond. Ebyen, Kòk Mò gentan anba kòd. Genyen David André. Misye li menm, li genyen 35 an, medam e mesye. Toujou sòlda 5 segond, lapolis te arive mare l kou krab sou Bisantnè. Genyen Bernard Jubois, misye genyen 36 lane. Misye konekte avèk Izo, men li te Gran Ravin, li t al pote men fòt nan Vilaj Dedye pandan lapolis t ap mete akasan nan siwo nèg yo nan vilaj, misye te vin ede yo, epi lapolis tou depoze lapat sou misye. Genyen Maxime François, li genyen sèlman 25 lane, gwo chèf. Misye se yon gwo chofè moto, misye espesyalize l menm nan vòlè moto moun. Donk, lè l fin vòlè moto w la, li mande w gwo sòm lajan epi w negosye avè l, sa vle di ou reachte moto w ankò. Èske w wè de derespektan? Nèg la fin vòlè moto w, moto w pou ou wi. Apre sa, li negosye avè w, li fè w peye moto a ankò pou l kapab ba ou l. E sesi, sa pral depan de ki kantite kòb ou bay, yo ka menm fin pran kòb la nan men w, epi yo fè wout chimen kwochi avè w, lapolis mete misye anba kòd. Genyen Junior Dere, misye genyen 27 lane. Misye gon ti non ki rele Kaporal. Lè w wè misye ap debake nan blòk, ha! Se pa ti bagay piti menm menm, medam e mesye. Misye te soti nan Gran Ravin tou al pote lamen fòt bay bandi Vilaj de Dye yo. Lapolis flanke misye anba kòd. Donk, genyen Valdo Lemit, misye se yon sòlda ki abite Juvena, lapolis mete l anba kòd sou Bisantnè. Genyen Renard Jeannat, misye genyen 36 lane, misye se sòlda Manno ke lapolis arive mete anba kòd nan ri Dèkazèn. Genyen Joseph Stanley, misye li menm li rete Dèlma 6, li se yon sòlda Babekyou, lapolis flanke misye anba kòd. Genyen Mario Augustin, toujou sòlda Dèlma 6, sòlda Babekyou toujou, ke lapolis arive arete. M ap raple w tout moun sa yo, tout lis non moun sa yo nou sot site la, se moun ki t al pote lamen fòt bay Izo ak Manno nan moman ke lapolis t ap demantle yo andedan Vilaj de Dye. E fòk m di nou tou, sa a se tòkèt la, chay la dèyè, puiske jiskaprezan lapolis andedan Vilaj de Dye ap mete akasan nan siwo mesye yo. Sa a se yon bilan pasyèl lapolis la deklare e gen anpil nan yo medam e mesye. Donk sa w wè yo site a, li pi piti pase sa yo etenn souf yo. Donk lapolis deside tout bon vre ke l pap bese lè bra. L ap demantibile tout gang nan peyi a e yo deja deklare aprè ke yo fin kase zèl, deplimen Vilaj de Dye, se pral tou pa 400 mawozo. Medam e mesye, jwèt la pa piti e bagay yo. E lapolis pa deside mize nan wout, li pa deside pran tan, donk se demantle bandi pou tout fen dane sa a e pou yo rantre nan lane 2021 an an pè. Yon lòt kote, nou konnen premye minis Jouthe li menm pa janm sispann e voye gwo toya e anonse pèp la tout sa k ap fèt andedan peyi a. Kòm nou konnen Pòtoprens li menm se youn nan vil ki pi sal, sa vin fè ke Ayiti se youn nan peyi ki pi sal nan mond lan. Nan lide pou fè lapwòpte nan peyi a, malgre nou konnen kowonaviris la vrèman ap fè raj, nou kapab remake pou le moman nan tout ti kwen Pòtoprens, depi se kote k te gen ti tou nan wout, nou gade nou wè gen moun k ap bouche yo, paske premye minis la te anonse n ap netwaye peyi a pandan fen dane a, paske l fè remak sa a depi trè trè lontan, peyi a twò sal. Medam e mesye, peyi a sal vre wi. Se pa ti bagay piti non. E se si lè w ap gade pil fatra yo, fatra yo gon jan yo alèz, yo gon jan yo ap naje nan tou rego yo, hay, se pa ti bagay piti menm. Donk, nan lide pou pwòpte peyi a nan tout sans, sa vle di pwòpte peyi a non sèlman nan sekirite, elimine bandi yo, e non sèlman sa tou, elimine fatra nan peyi a, gen gwo dispozisyon ki pran nan tout meri yo, yon fason pou kapab bouche tout ti twou nan wout yo ki kraze, e non sèlman sa tou, pou pwòpte tout zòn metwopolitèn nan, soti depi Leyogàn pou rive jiska Mibalè. Kòm nou konnen, Pòtoprens, Taba avèk Kwadèboukè, twa komin sa yo se twa komin kle e yo twa ki pi sal nan peyi a. Gouvènman an plis aksantye sou yo pou travay sa yo kapab fèt le pli vit ke posib pou ke peyi a li menm ka genyen yon lòt vizaj. Paske nan moman, si w al Kwadèboukè, ou sot Dèlma w al Kwadèboukè, pousyè, fatra, tout fon sèl nan figi w. E non sèlman sa tou, ou Pòtoprens, lè w santi fatra plis bandi fon sèl nan figi w. Donk, pa gon kote w pase nan peyi a pou ke peyi a pa malad, oubyen jan n te kapab di l, pa gon kote w touche peyi Dayiti pou ke peyi sa li menm, li pa gen maleng. Se pa sèlman nèg non lapolis arive arete, men lapolis sezi yon pakèt zam tou. Yo pran 10 pistolè, yo pran 8 9 milimèt avèk 2 38. Yo pran 3 bwat katouch, epi tou, yo sezi yon ekip kilo de kokayin, yo jwenn 4000 dola ameriken avèk plis pase 1 milyon goud ayisyen. Ebyen, fò m fè nou konnen tou, lapolis te arive arete divès kidnapè, gen Désir Johan Luckner, misye se yon gwo kidnapè ki abite nan zòn Kanaran. Lè w wè misye ap opere, medam e mesye, se pa ti bagay piti. Lè lapolis te dekouvri misye nan tire ansanm avèk lapolis, paske yo te di misye depoze zam li epi pou yo arete l. Men misye te deside fè yon lòt aksyon, li pa t deside mouri lach oubyen li pa t deside mache al jwenn lapolis konsa, ebyen nan echanj li te genyen ansanm avèk lapolis, misye arive bwè dlo bouch li oubyen jan n te kapab di l, lapolis etenn souf misye. Genyen Sylvé Wilfort tou, ki se yon gwo kidnapè ke lapolis arive mete anba kòd. Nou sonje tou pil zam ki te debake sou pò Lafito yo. Donk, pò sa li menm, m pa konn si se sa sèlman l fè, lè tout jounen yo ap ranmase zam ladan. Donk lapolis te pran 8 fizi, 3 pistolè avèk 3 gwo bwat katouch dènyeman la, san konte sa yo te ranmase andedan televizyon avèk gwo spikè yo, ebyen lapolis arive mete 2 nan mèt yo anba kòd, e se pa moun ki piti non. Se gwo gwo tèt k ap fè jan de aksyon sa nan peyi a, men nan jou k ap vini yo la, nan Alo Lapolis, n ap gen chans wè je mesye sa yo trè trè byen. Genyen Bwalo Jean Luckner, misye jwenn arestasyon l nan Dèlma 75. Donk, misye li menm sa l fè? Li gen yon badj polis nan men l ki espire, li gen yon radyo de kominikasyon nan men l toujou pou lapolis, e l gen yon 9 milimèt ki se pou lapolis. Donk, lè yo t ap gade misye, e se si li pa kache yo non, l mache avè yo, trè koul nan lari a, li trè vizib, l ap regle tout aktivite l. E l gen inifòm tou sou li. Lè lapolis vin dekouvri misye, yo mete l anba kòd, men ta sanble se yon polisye, li te etenn souf li ki fè ke li jwenn tout materyèl sa yo pou l ap kale kò l nan peyi a. Pou le moman, misye andedan dcpj, l ap reponn kesyon e nan jou k ap vini yo la, medam e mesye, n ap gen chans wè misye. Lapolis deside tout bon vre pou yo fini ansanm avèk bandi andedan peyi a. Medam e mesye, pou jiskaprezan, gen gwo aksyon k ap fèt andedan Vilaj de Dye, puiske DG pnh la anonse gen plizyè snaypè ansanm avè yo k ap ede yo mete nan pat kasav bandi yo k ap fè lapli e lebotan. E donk, kòm nou wè pandan sè dènye tan, se vre ke toujou gen ka kidnapin, men pou jan vag la t ap ogmante a la, lapolis pa ba yo chans ditou. Paske nan moman la, nou kapab gade nan chak ti kafou nan Pòtoprens, nou toujou remake prezans kèlke polisye. Donk, lari a, polisye yo vrèman ap goumen nan moman la pou mete sekirite nan tout ti kwen nan lari a, yon fason pou moun ki aletranje yo kapab desann tout bon vre, vin pran ti plezi yo, vin pase fèt avèk fanmi yo, e non sèlman sa tou pou popilasyon kapab evakye avèk aktivite l. Kòm nou konnen pèp ayisyen an, an depi de tout pwoblèm ke l te kapab genyen, men l s on pèp ki toujou renmen pran ti plezi l, li toujou renmen griyen dan l, li toujou renmen ti teyat li. Donk, an se sans, lapolis li menm, kòm li la, li pwomèt popilasyon an ke l ap la pou li e l ap pwoteje l e sèvi l pandan ke li menm l ap pwoteje tèt li e l ap mete tout bandi nan wòl yo si yo pa deside remèt zam, donk y ap fè yon lòt chimen ansanm avèk yo. Donk, bravo avèk lapolis la e bravo avèk DG pnh la ki deja ap mete konpa nan men bandi yo, yon fason pou destabilize yo, pou popilasyon an li menm li kapab sikile pi byen. E se pa sèlman andedan Vilaj Dedye ak Gran Ravin yo ap gen pou mennen operasyon. Yo ap gen pou yo ale Savyen e byento yo ap atake 400 Mawozo. Medam, matmwazèl e mesye, se la nou mete yon bout avèk bilten enfòmasyon nou pou maten. Mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi paske w fè nou konfyans chak jou pou nou enfòme w. E mèsi paske w abòne, ou like, ou kite kòmantè pa w la e pou share. Pa bliye, degaje nou, ann abòne, ann abòne pou nou avanse ansanm avèk travay la yon fason pou plis moun kapab ansanm avèk nou. Mwen renmen nou anpil e m ap toujou genyen menm lanmou sa a pou nou, sa a p ap janm chanje paske nou se fanatik mwen, mwen se zanmi enfòmasyon nou. Non pa m se Fouco, bonjou bonswa tout moun, n ap kase randevou pou yon lòt videyo deja. Avan w sòti, sonje priye, m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w. Babay!